Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avèk ou e n kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi a, se yon eklèsisman nou pral fè de yon pawòl ke moun yo ap di nan lari a, ki se, lè yon fi ansent, oubyen lè yon fi gen règ li, èske l ka manje anana oubyen èske l pa ka manje anana? Se yon bagay tout jounen nou tande ap pale nan lari a, ben jodi a nou pral fè eklèsisman sou dosye sa. N ap raple w, si w fèk vin sou chanèl sa, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e kenbe la. Ret konekte, nou pral kòmanse. Anpil moun ap di anana pa bon pou fanm ansent oubyen anana pa bon pou fi ki gen règ yo. Tout pale anpil sa a se akoz de yon pwoteyaz yo rele bwomelin. Gen anpil moun ki pa konprann kisa bwomelin nan ye ki fè yo pale konsa. Ebyen bwomelin nan se pa yon move bagay. Men, akoz li gen kapasite pou l peze kòl matris la, se sa k fè anpil moun di li pa bon pou fanm ansent. Men sa anpil moun pa konprann. Pwoteyaz yo rele bwomelin nan, se pa nan anana dirèk ou jwenn li. Ou jwenn li nan bwa ak nan po anana a. E sa k pi bèl la, pati sa yo, ki vle di bwa avèk po anana, se pa pati moun manje. Se sa k fè nou menm nou di, fanm ansent ka manje anana san pwoblèm. Men, l ap evite po ak bwa anana a. Sa vle di, pou fi a, li pa mete po a ak bwa anana nan bouch li. Paske se ladan yo bwomelin nan ye. Pa bliye m te di nou ke bwomelin nan li menm li gen kapasite pou l peze kòl matris la. Men tou, moun pa manje pati ki gen pwoteyaz sa. E tou, pa gen okenn danje si yon moun ki gen règ li manje anana. Pafwa ou konn ap manje anana, epi ou wè po a kwaze avèk po bouch ou e ou santi li grate w. Ben sa k fè sa? Se akoz de bwomelin nan ki nan po anana ki koz bouch ou grate w. Se sa k fè, fòk ou evite pati sa. Gen anpil nitriman yon fi ki ansent ap bezwen pou kapab nouri fœtus la anndan vant li. E sa k pi bèl la, anpil nan nitriman l ap bezwen yo, se nan fwi sa l ap jwenn li. Se sa k fè, m ap fini pou m di, yon fi ki ansent avèk yon fi ki gen règ li ka manje anana san pwoblèm, men depi li evite po anana avèk bwa anana. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa, e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason ou yon lòt. N ap toujou raple w sa, sante w se priyorite nou. E nou p ap janm neglije pote videyo pou ou, nou p ap janm neglije pote konsèy pou ou, nou p ap janm neglije fè tout sa nou kapab pou ou menm ou ka rete an sante. Men grenn bagay n ap mande w an retou, se pou w ede nou a pataje videyo nou yo. Sa ap ede tou plis moun aprann e plis moun ava antre nan fanmi sa pou agrandi li. N ap mande w, si w fèk vin sou chanèl sa, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi pou si bon travay w ap ede nou fè. Mèsi anpil, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo.